D'accord, chérie. Joséphine vient de me montrer quelque chose au sujet de Zara. Je pense que Zara nous cache quelque chose de sa vie sentimentale. Et Zara n'a que 16 ans, oh mon Dieu. Calme-toi, chérie. Zara est une adolescente. On va lui parler de la vie. Allons nous prier et coucher. La nuit apporte conseil, non? Du coup, nous pourrions trouver des solutions. Zara, ne t'étonne pas, j'ai pris ta place. C'est parce que j'ai quelque chose à te montrer. Zach, lève-toi de ma place. C'est ma place. Je m'en fous de ce que tu as à me montrer. Lève-toi, Zach. Zara, c'est quelque chose de très important que je hâte te montrer. Est-ce que tu vas m'accorder quelques minutes pendant la récré? S'il te plaît, Zara. D'accord, Zach. Mais ce sera pour 5 secondes, ok? Vas-y, Zach, je t'écoute. Qu'est-ce que tu as à me dire? Je participerai à un concours d'excellence. Je sais de quoi tu es capable, Zara. Du coup, j'aimerais que tu fasses partie de notre équipe. Oh, Zach, c'est une excellente idée. Je t'aurais jamais dit je t'accorderai 5 secondes. Depuis un temps, j'ai rêvé de cela pour mettre en exergue mes savoirs. Ensuite, premio, oh mon Dieu, premio. High five, Zach. Vraiment. Maintenant, c'est Zara et Zach. Oh my goodness, Chantal. Yon fi a yon gason pa ka pale, non? Ou, kòmsi si yo pale, se yon bagay santimantal. Oh, Chantal, arrête. Excuse-moi, Zara. Zara, ça va? Qu'est-ce que t'as? Chantal me fait des histoires. Dis donc, Chantal, il y a quelque chose de mal? Pourquoi Zara est si fâchée contre toi? Tu aimerais savoir quelque chose, Karine? Eh bien, tu dois me payer d'abord. Ok, deal. Ok, deal. Salut, t'es Chantal? Moi, je suis Marcus. Eh oui, je suis Chantal, ravie de faire ta connaissance, Marcus. Je ne comprends pas pourquoi il m'a embrassée. Mais il était si beau, je ne pouvais pas résister. Yes! Ok les enfants, c'est l'heure d'entrer chez vous. N'oubliez pas mes devoirs. Comment a été ta journée à l'école? Maintenant, mettre ta ceinture, je te le répète tout le temps. Mettre ta ceinture, jeune fille. D'accord, maman. Maintenant, ça va? Manman, eskize anpil pou sa k te pase samdi a. Men mwen vle ke pou yon bon zanmi m, paske mwen pa vle fè de bagay ki kache epi ki pral fè w doute. Pa bliye ou ban m edikasyon espirityèl. E mwen vle fè w konnen pa gen yon jèn, ni fi, ni gason ki ta renmen vi yo gache avèk aksyon yo. Paske Eklezyas 11 vèsè 9 di, Jeune, réjouis-toi dans ta jeunesse. Livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse. Marche dans les voies de ton cœur et selon les regards de tes yeux. Mais sache que pour tout cela, Dieu t'appellera en jugement. Manman, mwen vle pou fè m konfyans. Pa doute de mwen. Zara cheri, pitit fi mwen, mwen byen kontan ou konnen vèsè biblik yo, men m ta renmen ke w aplike yo nan vi w. E answit, se pa konfyans nou pa fè w, nou jis vle pwoteje w. E nou pa ta renmen anyen mal rive w, pitit fi m. E nou ta renmen, apa de Sentespri ki pou bon jan konseye w, nou ta renmen ba w kèlke konsèy tou. Paske nou te adolesan tou, ni mwen ni papa w. E pa bliye, Satan, ledyab, li se yon konseye tou. Men se yon move konseye. Lè w wè nan lespri w bagay pou fè ki se de choz mal, se li menm, move konseye sa a. Pitit fi mwen, m ta renmen w alèz avè nou. Ou pa kache nou anyen. Oke? Ale dezabiye, mwen m a papa w ap tann. J'aime la manière dont tu parles pour Zara, chérie. Tu sais, d'innombrables parents poussent leurs enfants à faire des choses incorrectes au lieu des choses correctes. Du coup, nous ferons ami avec Zara. Ainsi, nous la guiderons vers le droit chemin par le biais du Saint-Esprit. Oui, par le biais du Saint-Esprit.